Yo, ann fè yon debouke la, man. Ann poze la. Oh! Yo, bon, talè, si te gen solèy, sa n ap fè? Tèt mwen k ap vire, m pa ka di w se yon vètij k ap frape m la, men. Oh! M pa ka di w. Yo, kòmsi se lè tranblemanntè a t ap pase, e konsa m wè atè ap fè la, men. Tèlman tèt mwen ap vire. Talè, bon, sa w sot manje la? Antan ou, yo, e mo m pa ka tande non, men. Kòmsi tranblemanntè, sa ki te pase 12 janvye 2010 la? M pa ka tande bagay sa non. M manke mouri, papa. Kote w te ye lè sa? Ki bò m te ye? Yo! Ay pa pou moun li touye. Yo, m te an, ou wè kote m t ap mouri vre? M te anba yon kay dal ki kouvri an tòl, baz. Wi. Lè sa ou t ap koupe, yo t ap koupe kou sèk. Lè sa m fèk sot lekòl, lè sa m te gen 3 zan, m te ap fè filo. Anwo a. Wi, nan lekòl anwo a. Nan lekòl ki rive nan sizyèm ane a. Yo! Lè m wè tranblemanntè a ap vini, li anfas mwen. E kouri m kouri sot deyò a, m moute yon pye palmis. Mwen menm m t ap fè nenpòt 3 jou anlè a. M fè 3 jou anlè a menm mwen, m tou kouche sou yon branch anlè a yo pot manje ban mwen. Yo, bagay sa menm sèvi m yon sikatris baz. Ki bò w te ye ou menm? Chè, m soti lakay mwen menn, m ap mache sou lari a, bay m kite twotwa a, m varye nan lari a menn. Epi tou m tande bri ap vini, m tande bri ap vini, bay tranblemanntè a, m tande bri ap vini. Sa w fè, sa w fè? Oh oh! E kòmsi m t ap mache konsa menn, m annik vole voup, tranblemanntè a pase bò kote m vouch! Ou moute sou twotwa a? Si m pa moute sou twotwa a, tranblemanntè a frape m.